Fò m di tout moun, mwen menm lè m te fèt antre nan game nan, nan mouvman rap kreyòl, se pa tankou m te fè chwa, m di m pral rap. E m pa janm bay manti. M se yon nèg se legliz m te konn ale ansanm avèk moun lakay mwen, ok. So lè m vin rete ri Nikola, sa m vin rete nan yon zòn kiltirèl. Sa vle di se toujou gen anbyans nan zòn nan. Kote yo òganize ti chanpyona, kous a sak, bòks, toujou gen ti aktivite, ok. Gen nèg k ap fè mizik, ou konprann sa m vle di w lan. Men lè m vin nan zòn nan, m vin jwenn Gazoline Kling. Te gen Gazoline Kling ki te gen Katafal, Dèdèdje. E Kòn Dagana. Kòn Dagana, wè. Se 3 mesye sa yo k t ap frape nan zòn nan. E mwen menm, m te vin yon fan Gazoline Kling. E premyèman, m te fan Dèdèdje. Sa vle di, m te toujou ap mache a Dèdèdje, se yon nèg m renmen. Nou pa pale ankò, tout moun ret nan limit yo, men jiskaprezan, m toujou ap bay blag Dèdèdje, kijan nou konn fonksyone. E nan zòn nan, nou toujou vle pale menm jan a Dèdèdje, abiye menm jan a Dèdèdje, paske se yon nèg ki te trè fòkè, ou konprann sa m di w lan. Bon, se konsa nou te kòmanse. Men apre sa, gen ka yon patnè m yo rele Gwo Jerry. Gwo Jerry se sa ki toujou nan videyo kanaval Barikad yo k ap fè. Lakay misye te gen Tele Ayiti nan zòn nan, ok. So, kay misye nou toujou ale, n al gade nou BET. E nou wè kijan yo fè freestyle yo chak vandredi sou BET. Men menm lè m ap gade, mwen m ap aprann. Epi gen yon jou, mwen di Katafal, so m konn rap. Li di w konn rap, a konn on kwen. Paske sèl moun yo konnen ki konn rap se Brital. Paske Brital toujou avè yo, Brital te rete nan menm lakou avèk Katafal, ou konprann? E kounye a m vin di, m vle fè yon mizik pou m tande tèt mwen nan radyo. Se sa, se sa k te tout bagay la. E pa radyo, stasyon radyo pou ap woule l non. Sa di m fè mizik mwen, m mete l nan kasèt pou m ap woule ti radyo pou m ap tande. Epi nou vin fè, vin gen mwen menm, Brital avèk defen Edwa. E so, kounye a nou met ansanm, nou di nou pral fè ti mizik nou. Men te gen yon konkou freestyle yo te konn fè Wa Alechenn chak dimanch. E gen yon patnè m ki mennen m nan konkou freestyle la Wa Alechenn. Lè m rive, se DJ Cash Cash ki te konn fè l. M kraze konkou an, m chanpyon ladan l. Ou menm alepòk? Alepòk. Yo fè m kado. Men tou piti, se yon moun ki te mennen. E telefòn potko alamòd. Moun ki chanpyon, yo gon tenis, yo fè w kado. Moun ki chanpyon gon tenis, yo fè w kado. Epi yo ban m tenis lan, m freestyle sou tenis lan, m voye, m di m pa t vin la pou tenis, m te vin la pou m montre w kiyès mwen ye. M voye tenis lan jete nan pisin nan, Wa Alechenn kraze. Epi so nouvèl la rive nan ri Nikola. Kounye a, yo di kiyès ki kraze anba a, yo di men nèg ki kraze anba a. Epi konsa, konsa nou vin frape, e nou vin fè seleksyon hip hop. Ok, m vin fè gwoup avèk Diorzi, nou vin ap frape. Apre sa, Katafal rele m, li di m, yo, nou pral fè yon gwoup nan zòn nan, n ap rele l Barikad. Men sa p ap enpeche w gen pwojè pèsonèl ou. Toujou kenbe pwojè pèsonèl ou, men nou menm n ap fè Barikad. Paske mwen ak Katafal, nou te vin zanmi konsa. Ok? Nou te close anpil. So, nou vin ap frape. Men alepòk, se te atis ki fanatik atis. E pa t gen kòmsi jodi an la. Mwen menm, pou m byen di w, sa konn fè m mal. Lè m vin izolan, m konn ap jwe la a, nan baz mwen, nan BPC, m pa wè moun bò lakay mwen devan m. Se moun deyò k ap rele anmwe. Vin show love. Wi. Men lè m te konn kòmanse, ki teknik Barikad te gen lè l t ap kòmanse? Barikad. Lè nou pral jwe yon kote, nou menm n achte tikè pou nenpòt 100 moun nan zòn nan. 50 moun, 20 moun, 30 moun. Lè Barikad pral jwe, nenpòt 4 pikòp deplase avèk moun. Lè yon pwomotè pran Barikad, li pa peye l. Nou mande pou nou vin jwe. Epi lè l gade, li wè pil moun sa yo. Yon koloni nèg debake. Debake. Fi kou gason. Fanm, ok. Yon koloni fanm a nèg debake. Apre l anmwe, anmwe. Gade, depi, moun nan pa menm konn ki mizik ki pral jwe. Depi w manyen mikwo a sèlman, ou wè mouchwa wouj ap vole anlè, moun ap rele anmwe. La, de pwomotè an pwomotè ap di, yo, a, ti gwoup sa gen moun dèyè l wi. Pran nèg sa yo. Depi yon pwogram ap fèt, yo di pran nèg sa yo. So nou gen talan nou tou, n ap pwouve talan nou, men nou mache avèk moun nou. Gon estrateji nou itilize pou pèmèt ke pwomotè yo rive sou nou pi rapid. Wi, se sa nou te fè. Ou konprann sa m vle di w lan? Men, lè n vin pran, vin gen yon pwoblèm. Men menm m te fè Zoblood, Fantom fè Tapajè, Bricks fè I-17, e tout moun te gen klan yo. Non la, nou toujou nan anbriyon Barikad, tout klan sa yo, se pa lè Barikad fin pran, lè m di fin pran, m di kijan l te ye fin sòti. Depi lè Barikad la. Men menm mwen fè solo depi anvan nèg yo mouri. Te gen yon mizik ki rele Tout zo, tout blood ann veye. Non, wi. Wi. Mizik sa vin sòti apre. Non. Tout zo, tout blood ann veye. Non. Non, nèg yo te la. Se pandan nèg yo la m fè l. Ok. M fè mizik sa. Paske Barikad ta pral jwe, anvan nèg yo mouri, Barikad ta pral jwe Lise Tousen, m jwe mizik sa a pandan nèg yo Lise Tousen. Ou konprann sa m vle di w lan? Men alepòk, kijan l te ye, se te atis ki bay atis love. Jodi an, yo di Magic Click ap jwe, tout BPC an debake, Izolan, tout moun y al sipòte Magic Click, menm jan Magic Click e Barikad pral jwe. Anvan, se konsa nou te konn fè l. Mwen m pral ba w yon nèg. Respè m genyen nan mouvman se de tanperaman. M respekte tout moun. M pa yon nèg ki ka derespekte moun, se pa fason m. Tout tan w wè m gen avèk nèg Zòblòd, pa gon nèg Zòblòd ki ka di yon jou Izolan rele fout nan tèt yo oubyen di yon vye mo deplase. Se tanperaman m. Sa vle di m pa ka pale mal a moun, m respekte moun. Si w fè m yon bagay, m ap pran limit mwen. Men se pa tankou m pral joure w, m pral di yon bagay ki deplase. Se menm jan pou rap la. Mwen gen respè pou tout gran yo ki te la anvan m yo, ni pou sa k pi piti yo. Pi piti yo, konn sa k fè nan m pa janm ka kanpe live pou m di tout atis m renmen, paske y ap pran menm respè a, yo joure w avè l. Paske yo pa konprann. Si yo vin fè yon game tankou game nan se yon, se tankou non jen n ap goumen. Ou pa ka di w renmen entèl. Depi w di w renmen entèl, li gentan mete tèt li ke li s on wa, li s on raje. Tankou mwen menm, premye fwa m vwayaje m al jwe, m rankontre Wendyy. Ok, Wendyy te gen yon mizik nan, li te gen yon gwoup, nan yon gwoup li te ladan ki rele Wach la. E manadjè Wach la mennen m al gade Wendyy nan studio avèk mesye yo. Yo ban m tande yon mizik. Lè m rive, m di se Wendyy m renmen sou mizik lan, men m fè erè. M pa t dwe di sa devan tout nèg yo. Lè m antre, lè m antre Ayiti, m retounen Gwadloup ankò, m vin rejwe, m mande pou gwoup lan. Yo di gwoup lan kraze. Manadjè a di se mwen ki kraze gwoup la. Mwen di poukisa? Li di paske w te di se misye ki pi bon devan nèg yo vin gen pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w lan? Nan aswè m ap jwe pou misye, li di Wendyy p ap antre nan pwogram nan Wendyy deyò a. Mwen di misye, lè sa e Barikad ki t ap jwe, m di misye si Wendyy pa antre, mwen menm m p ap antre. Ou konprann sa m vle di w lan? Diskisyon pale, misye di ok Zo, m konprann. Epi, Wendyy vini, nou freestyle ansanm, nou. Apre sa, m pran yon mizik kote Wendyy te pale nan telefòn. Ok, m wè ki mizik. Mizik sa rele, ah m bliye, m bliye track la. Men m wè ki track. Lè fanm nan rele l la, lè l di cheri tann mwen m nan telefòn. Wi, nan BBC nou te gen yon teknik, tout nèg ki gen ti Honda yo, nou fè konpilasyon nou, mizik, n ap woule nan Honda. E konsa n te konn fè mizik hit. Depi mizik ou pa nan konpilasyon CD nou, pou woule, konnen w pa. Epi bis yo tou, kamyonèt yo. Non, bis yo nou y ap vin jwenn. Nou te gen, nou gen moun yo, nou gen Big Solo, nou gen tout teknik yo. Epi vrèman vre m vin avèk mizik sa, m mete l nan konpilasyon, e nan lè sa m te gen studio nan Chavannes ansanm ak U-Vibe, epi m di nèg yo, yo, gon piti m sot tande Gwadloup, men mizik lan, men mizik lan. Epi mizik lan gaye, sa vle di, men menm, te mèt gen 100 Wendyy nan game nan l p ap ban m pwoblèm, paske, kijan m ka di w sa, bagay la laj, gen plas pou tout moun, tout moun mèt vini, ou konn sa m vle di w lan. Men apre lè m vin gade, lè m ap vin kontwole game nan, Men m vin konprann yon bagay. Ayisyen gon pwoblèm lakay li. Menm men k ap pouse w la, li menm tou dèfwa l anvi rale w, mete w atè. Paske l gon mòd li di, gèt, misye fè twòp tan anlè a. Ou konprann? M gen plis ke 10 zan nan game nan, m gen 15 an mwen la m ap frape. Yo chache tout atis yo mete anfas mwen. M pa janm reponn atis. Chak atis yo bo, yo di, ah, misye ap vin la, Izolan, pa gen Izolan ankò. Men, Izo, bon, nou pral chavire sijè a sou koze ekonomik lan. Non, m ap vire, wi, wi. Men, sa m anvi di w, Zo a pa t toujou konsa. Non, m ap esplike w. Non, m ap esplike w. Paske te gon epòk tou, depi nèg a atake w. Non, anben m ap rive la avè w. Gen de bagay ladan l. E m te renmen goumen sèt. Goumen a ki moun m goumen? Goumen a moun ki vin goumen avè m. M pa pral chache goumen a moun ki pa vin goumen avè m. E tout tan w tande m konn renmen goumen, m pa janm goumen pou tèt mwen. M goumen pou moun. Paske m se yon nèg ki renmen ret anndan kay. Kote yon moun pral jwenn mwen pou fè kont avè m. Men gon pwoblèm, lè nèg la konnen m byen avè w, l atake w paske l konnen l atake m pou m vini, l atake w pou m vini. Men lè l atake w, m vini vre. Se konsa m te, se konsa m te renmen goumen, men se pa t yon nèg tankou, oh, m pral bif nan lari a, m pral. E mizik mwen toujou bif. Tout moun di a kiyès misye ap pale. Menm moun ap di, oh, misye pale avè m, entèl pale avè m, men m pa pale avèk moun. So, men menm fon hip hop street. Ou si ou pa t pale a nèg nan epòk la? Pa egzanp, te gon epòk ou te fè gangsta rap anpil menn. Non, m pa janm pale a pèsòn. Paske m pa janm gon nèg vrèman vre ki nan bif ansanm avè m. Se te Rockfam ki te gen bif Rockfam Barikad. Se sèl bif sa ki te gen. Wè bif Rockfam Barikad, on lè m chita nan televizyon konsa, tèlman m te dezòd. Epi m ap gade Rockfam k ap fete e nan PVS Dèlma. Yo, pou kont mwen m moute, man. Ou al anlè a. M al anlè a. Ba yo potko dan. Dan nèt. Ou te konn, bon lè m rive goumen fèt. Ok. M moute pou kont mwen. Sa w konnen k fè m moute pou kont mwen, m di gèt, gade Rockfam k ap fete nan televizyon, bay 4 gwo gwoup, m pa ka fete nan tele. Epi men Rockfam ap fete nan tele. M di yo, m pral tou prèt nan tele a tou. Epi m moute menn, m moute, lè m rive anwo a gwo Alex, Maglon Bwa, sèl Alex m jwenn anlè a. Epi m vin ak gwo mouchwa wouj mwen mare tèt mwen byen min. Vin a Izili menm ap di, oh, m nan televizyon. M pa. Depi Izili te la, goumen pral fèt. M pa ka repete mo a, televizyon, li di, oh, sa misye vin fè la, misye tcheke m pou, sa pou a vin fè la, sesi, l ap pale, m di, m pa konn bwè, m gen teknik, m achte yon kès byè met bò kote m nan. Epi mouchwa wouj kòmanse ap met deyò, kèk nèg ap fè bri, ay, Izolan nan kay la, batay. Kounye a, batay an dirèk nan televizyon. Se lè sa yo di, bon, men Izolan ap goumen anlè a, tout nan, tout BPC moute a pikòp. Moun ap vini, gason ap vini, debake, gwo batay. Ou konn sa m vle di w lan? Men, se te timoun. M pa gen laj sa ankò. Ou konprann? Gen de laj ou genyen, e pa laj pou w ap antre nan prizon. Se laj pou w ap sòti nan prizon. Si jodi a laj mwen, m ka antre nan prizon, paske m gen yon pitit fi m renmen anpil. Ou konprann? Sa vle di m gen fanmi m tou m renmen anpil, m gen de zanmi m renmen anpil. Si pou m antre nan prizon pou yon bon koz pou yo, m ap antre nan prizon. Men, pa gen moun ki pral pran a laj sa k panse se yon moun nan pral anmègde m oubyen pral fè nenpòt bagay m pral antre nan prizon. Non. Kounye a laj mwen gen la, se laj kounye a m pral pran retrèt mwen pou m estriktire vi w, yon lòt vi. Ou konprann sa m ap di w, bay tèt ou yon lòt direksyon paske yo. Ou pap timoun tout tan. Ou konprann sa m vle di w lan? Se sa l ye. Men, lontan, pa t janm gen moun ki te panse game nan t ap vin kounya. Se poutèt sa m gen pwoblèm avèk yon pakèt atis ki toujou panse ke yo di, oh, entèl pa fè anyen pou yo, entèl pa fè anyen pou yo. Moun pa gen pou l fè pou ou. Ou gen pou fè pou tèt ou. Se sa l ye.